Pou jan lemond ye jodi a, m ta renmen chak moun k ap gen chans tande videyo sa, panse bagay yo yon lòt jan. Pa panse menm jan n ap panse kounye a. Yon refleksyon mwen menm mwen fè answa. Si toutfwa maladi sa k ap fè raj nan mond jodi a, se te yon nwa, m ta kapab di yon ayisyen ki te gen maladi sa pou premye moun ki te genyen l. Wa imajine w, Chinwa ki te genyen l avan, ou wè kòman ke prezidan ameriken an li menm li te di konsa ke viris sa se viris chinwa yo ke li ye. Alò chinwa nou kapab di ke se dezyèm pwisans k ap ede mond lan grandi. Ou wè kòman ke yo te trete, yo te di ke se te viris yo l te ye. Se te mwen menm avèk ou ki te genyen l. Gen kèk peyi, yo pa vle wè nwa, yo pa vle wè ayisyen. Yo t ap kòmanse pran ayisyen sa yo pou yo te rache yo avèk manchèt pou yo te fè yo tounen bak nan peyi yo. Nou fè ti rale sa ansanm avèk ou se jis pou n di w. Sa w wè ke Etazini li fè jodi a, pou Etazini li voye 68 ayisyen retounen nan peyi yo, malgre anpil moun ap pale mal de sa yo mal konprann li. Yo di ke swa prezidan pa t dwe resevwa yo, paske fwontyè lan li fèmen, nenpòt jan sa ye prezidan gen devwa pou l resevwa yo. Alò si prezidan Etazini an, nou kapab di si imigrasyon ameriken li pa t chwazi, li te di non ke li p ap voye moun sa yo Ayiti, se pa t ap yon mal ke sa li t ap ye. Men si toutfwa yo chwazi voye yo Ayiti, nenpòt jan sa ye, Ayisyen pa ka di yo p ap resevwa yo. Prezidan pa ka di yo si li p ap resevwa yo, paske moun yo se lakay yo yo prale. Kèlkeswa jan sa ye, fòk moun yo ale lakay yo. Alò nou salye chak grenn moun ki gen chans tande videyo sa, e n ap mande w pataje videyo sa ak yon zanmi, avèk yon fanmi w, pou yo kapab konprann kèk bagay k ap pase e kòman pou nou kapab konpòte nou anfas sitiyasyon sa. E nou vini tou pou n di ou, sa ki fèt jodi a se pa sèlman Etazini ki ka fè l, anpil lòt peyi kapab fè l tou. Avan nou ba w tout detay de moun yo ki antre Ayiti a, se pa sèl Etazini ki kapab fè l, men gen anpil anpil lòt peyi ankò ki kapab fè l. Gen yon bagay mwen vle nou mete sa nan tèt nou. Aprè ke maladi sa, li fin fè anpil anpil ravaj dans le monde, e moun ki genyen chans ki reziste anba maladi sa, sa vle di moun ki pa pèdi lavi yo, moun ki pa mouri, nou mèt rete tann pou nou wè kòman ke lemond li pral ye. Ekonomikman, tout lemond frape. Pral gen grangou, anpil moun pral pèdi travay yo, jan sa deja kòmanse fèt la. Sitou nou menm k ap viv nan lòt peyi ki gen fanmi nou ki ap viv Ayiti. Moun Ayiti yo anpil fwa, nou gen espwa sou zanmi nou, sou fanmi nou yo, frè nou, sè nou, papa nou ki ap viv aletranje, ki pou ede nou. Sa pral pase nan moman ki pral trè difisil yo, dèfwa menm moun ki aletranje yo, yo pral pa kapab ede nou. Pou jan ke sitiyasyon li pral vrèman, vrèman difisil nan jou k pral vini yo. Alò si toutfwa ta gon ti chans ki rete, si toutfwa ke mond lan li pa ta detwi. Paske jan maladi sa prale la, pa gen moun ki konnen kòman sa pral ye. Sèlman Bondye ki konnen kòman sa pral ye. Alò, jodi an, ki se 7 avril 2020 an, kote genyen kòman 68 Ayisyen ki depòte, kote imigrasyon ameriken an, yo chwazi pou yo voye moun sa yo Ayiti ale nan peyi yo, paske se Ayisyen yo ye. Ebyen kisa, pèp la vrèman boulvèse, anpil moun ap pale mal de sa, paske yo di moun sa yo, yo soti Etazini, ansanm avèk tout viris lan nan lavi yo, anndan yo, nan san yo, yo ale Ayiti. Donk yo di apati de moun sa yo ki rive Ayiti an, sa kapab pèmèt anpil anpil lòt moun afekte de maladi sa. Alò men yon bagay m ta vle nou mete nan tèt nou. Malgre nou pa gen peyi vre, malgre peyi nou gen anpil bagay li manke, men m panse si ta gen 68 moun ki rantre, M panse premye bagay, otorite nan peyi a ap tou kenbe moun sa yo an karantèn. Moun yo p ap annik vini pou yo lage yo sikile nan tout lari a, pou yo rantre al jwenn fanmi yo, pou yo al fè tout fwotman ansanm avèk tout moun. M panse yo pa t ap janm fè sa. Depi moun yo rive Ayiti, y ap kenbe moun yo an karantèn pou yo konsilte moun yo, pou yo fè yon kantite de jou pou yo wè èske moun sa yo, yo genyen maladi a, ou donk èske yo pa gen maladi a. Èske y ap libere yo, ou donk èske yo p ap libere yo. Alò, 68 Ayisyen sa yo ke yo depòte a, daprè kisa minis afè etranje lan, li di, li di moun sa yo pa gen anyen pou yo wè ansanm avèk kowonaviris. Se moun ki te deja genyen pou te rantre Ayiti deja. Okontrè, ta dwe genyen plis moun ki ta dwe rantre toujou. Men sa k fè ke tout moun sa yo, yo pa rantre. Donk, se jan ke otorite nan peyi yo, yo pale, yo arive konprann. Moun sa yo ki moun yo ye, yo di se moun ki te an afè ansanm avèk lapolis, ou donk se moun ki gen dosye kriminèl, moun ki fè krim, moun ki touye moun. Depi nou tande kriminèl, nou deja wè se moun ki fè krim, se moun ki touye moun. Se jan de moun sa yo ke yo voye Ayiti. Moun ki ilegal tou. Se jan de moun sa yo, yo voye Ayiti. Moun nou yo di tou ki pèdi tèt yo. Sa di moun ki pa gen bon sans. Donk nan moman sa, tout peyi boulvèse. M panse moun yo tou, malgre yo te gen pou yo te voye moun yo ale nan peyi yo, men yo oblije voye yo ale pli vit ke posib, paske moman sa, lemond boulvèse, tout moun boulvèse. Kòmsi pa gen yon peyi ankò ki pral gen pasyans avèk yon kont kenn lòt peyi. Fòk nou louvri zye nou pou nou wè nou nan dènye tan. Pa gen peyi ki pral gen pasyans a lòt peyi ankò. Tout peyi pral vle kisa pou yo, yo pap, yo pral, yo pral pa gen pasyans ankò. Wa imajine otorite peyi yo nan moman sa yo pa konn sa pou yo fè. Lèzetazini kounya kòman yo pran moun, se mete moun yo nan kontenè, mete 1000 moun nan dan sachè, boure yo nan kontenè. Yo fonn kontenè avèk tout moun. Ou konn sa rele fonn? E kòmsi yo disparèt moun sa yo. Kèlkeswa depi w wè te gon moun ki te malad banm, ou wè l te kite lakay yo te di w se te maladi sa li te gen l t al lopital. Moun sa yo kòmsi se yon moun ou tou bliye. E pa kòmsi bliye w bliye l vre, men kòmsi jan sitiyasyon lavi a vin ye, ou oblije adapte w ansanm avè l. Paske moun nan, w ap toujou espere moun nan gen lavi pou l tounen ankò. Men si tout fwa moun sa pa gen lavi ale l ale, se sèlman yo rele yo rele w, yo di w konsa moun nan li mouri. Ou p ap gen pou wè moun sa ankò pandan l mouri a, sèlman moun sa, nou kapab di se yon moun ki mouri epitou se yon moun ki disparèt. Alò mwen menm avèk ou jodi a, Dye fè nou gras jiska mentenan nou ankò vivan toujou. Alò mwen menm m vle chak moun ki tande videyo sa, nou konprann bagay la yon lòt jan. Se pa lè pou n ap fè voye moute, se pa lè pou n ap pale anpil, pou n ap di tèl bagay pa t dwe fèt, tèl bagay pa nan plas li pa sesi li pa sela. M vle nou konprann dosye sa yon lòt jan, m vle nou konprann bagay la yon lòt jan e m vle nou remèsye Bondye tou etanke la ras nwa. Bondye pwoteje nou jiska mentenan. E m garanti nou, si maladi kowonaviris sa, se te mwen menm ki te genyen l etanke Ayisyen premyèman, se te ou menm ki te genyen l avan, ou t ap wè kòman ke nou menm, nou t ap imilye nan tout lemond. Jan w wè y ap imilye nou jodi a, yo ta pral ba nou plis imilyasyon. Jan w wè y ap pale nou mal jodi a, yo ta pral plis pale nou mal. Malgre anpil fwa nou gen anpil move konpòteman lakay nou, nou dwe chanje yo. Men Dye li menm li pa gade sou sa, Dye toujou fè nou gras. Dye toujou pwoteje nou. Dye toujou pwoteje fanmi nou. Dye toujou pran swen nou. Se sa k fè nou gen anpil anpil obligasyon, nou gen redevans anvè Dye pou n toujou remèsye Dye. E jiska mentenan, Dye toujou ap prete nou sekou l, Dye toujou ap pran swen nou. Alò nou te santi l te nesesè pou n te fè yon ti pale w de moun sa yo ki antre Ayiti, zafè anpil moun k ap pale pou di moun sa yo pote maladi a ale Ayiti. E tire sa nan tèt nou, pèp ayisyen, mal menm jan tout pèp ap fon jan pou yo pwoteje nasyon yo, se konsa tou pèp ayisyen yo, otorite yo nan moman sa, y ap fè yon jan pou yo pwoteje nasyon yo. E moun sa yo pa gen anyen pou yo wè avèk kowonaviris lan. Admeton ke moun yo ta gen maladi sa, ebyen moun sa yo t ap tou kenbe yo an karantèn, yo pa t ap janm lage moun yo al sikile ak fanmi, avèk zanmi pou anpil lòt moun ta rive frape pa maladi sa akoz de moun sa yo ki vini an. Alò nou espere nou mete tèt nou an plas, nou pa fè tèt cho nan moman sa nou ye a, se pa moman pou ke pèsonn moun ap fè tèt cho. Se moman pou chak moun kòmsi pran lavi a mete l sou ang li ye a. Pran mond lan an swa, kite l sou ang li ye a. Paske nan moman sa se sèl Bondye ki kapab di yon mo pou moun. E jan n di w lan, al final, c'est le plus juste qui sera sauvé. Moun k ap kapab reziste jan mond sa pral ye la, se moun ki gen fiyèl, se moun ki gen anndan. Moun ki te mechan ap vin pi mechan. Labib di l sa. Li di moun ki pi mechan ap vin pi mechan. Lèzetazini, grand pwisans, pa ka reziste anba sa k ap pase jodi a. M pa bezwen di w se lòt ti peyi yo ki ta kapab gen fòs, ki ta kapab sipòte. Ebyen, se sèlman Bondye ki kapab di yon mo pou nou. Nou te kontan pou n te prezante w videyo sa. Pa bliye, ou egzakteman sou chanèl La Réalité de la Vie. Nou toujou prè pou nou pataje kèlkeswa videyo a ansanm avè w, kèlkeswa sa k ap bon pou ou, kèlkeswa sa ou dwe konnen, nou toujou prè pou nou pataje yo. ansanm avèk ou. Alò se pou Bondye beni w, se pou Bondye pran swen w, se pou Bondye mete lanmou nan lavi w, se pou Bondye fè w konprann mond lan nan yon lòt ang pou w pa konprann nan ang li ye la, n ap kontre pa.